Bonjou tout moun, bonjou kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou jodi a sou chanèl YouTube mwen an. E si w poko abòne, pa nesesi e pa bliye abòne chanèl lan paske plis ou abòne se plis w ap jwenn nouvo videyo. Jodi a mwen pral pale nou de rezon e ki fè pifò jèn ayisyen ap kite peyi Dayiti. E mesaj sa m ap voye an se pou otorite ayisyèn yo, politisyen ayisyèn yo, pou yo fon pran konsyans de sitiyasyon jèn yo, sitiyasyon peyi a. Nou rive nan yon moman, si n te gen bouch pou n te pale, pou lemond antye te tande, nou t ap fè l deja. Gen jèn ki pa chwazi pale, se pa paske yo pa gen volonte pou yo pale non, se paske yo pè mouri. Yo pè pou moun pa voye touye yo, yo pè pou moun pa elimine yo. Jodi an, pifò jèn k ap kite peyi Dayiti, se de jèn ki gen pwofesyon nan men, se de jèn ki gen konesans, se de jèn inivèsitè, de jèn pwofesyonèl, de jèn ki gen mastè, ki gen tout sa sosyete a mande yo. An Ayiti, yo tèlman fè nou mal, yo fè nou fè 14 an lekòl. E si w double lekòl menm, w ap fè plis ke 14 an. Lè yo fini, yo mande w diplòm inivèsite oubyen diplòm pwofesyonèl. E ou konn, ou fin gen diplòm pwofesyonèl la, diplòm inivèsitè a, yo mande w pou w gon bann tan, gen moun ki mande w 3 zan, gen moun ki mande w 4 an deksperyans. Finalman, Gon bann jèn ki chaje ak konesans ki chita chak jou, leve k pap fè anyen, sèlman gade, y ap gade, y ap granmoun, epi yo pa janm ka itil tèt yo anyen. E nou rive nan yon moman, Ayiti tèlman vin parèt yon lanfè pou nou, pandan se tan gen moun lòt etranje yo, Ayiti se yon paradi. Nou oblije pa ka rete. Mwen menm mesaj m ta swete, e se pa mesaj sèlman pou mwen menm, se mesaj tout jèn. Nou vle di a otorite ayisyèn yo, nou vle di a politisyen ayisyèn yo, nou bouke e nou fatige. Nou bouke paske nou wè jenès nou fin gaspiye, nou pa janm ka itil tèt nou anyen. Nou bouke paske nou gen tout sa n gen bezwen kòm konesans e nou se pèp ki pi entelijan nan mond lan. Pou otan, vi nou pase mal, genyen nan nou se kochon, se kabrit, se chen, se vye bèt nan raje ki manje kadav nou. Pou otan, Peyi nou son bon peyi. Nou pa ta bezwen vin travay ak moun ou wè w ap travay an o Chili, an Repiblik Dominikèn, o Brezil, nan lòt peyi yo. Nan peyi pa nou se yo pou t ap travay avè nou. Men pou otan se nou menm ki vin ap travay pou yo. E pou kisa? Pou yon ti kras monnen. Jis pou n ka kouri kite peyi an paske Ayiti. Si w pale, y ap touye w. E si w rete, ou ka chita lakay ou pran bal mawon. E nou rive nan yon moman, lè w gade w wè ou kòmanse gen 20, ou kòmanse gen 30, ou pa ka itil tèt ou anyen, ou oblije, oblije ale, w al chèche yon kote ou ka viv. Mwen ta renmen ke moun k ap li mesaj sa, moun k ap tande, k ap li mesaj sa, k ap e. Koute mesaj sa, k ap gade videyo sa, ann pataje li. Chak moun ki santi w nan yon lòt peyi, ou santi w fatige, ou santi w bouke, ou santi w ta renmen tounen nan peyi w men peyi an tèlman anfen tounen yon lanfè pou ou, si w bezwen, Ayiti pi mal ke yon simityè paske ou wè simityè a pèsonn pa anvi al ladan l, men se konsa Ayiti ye. Nou ta renmen pou moun k ap fè manifestasyon yo. Wi, nou ta renmen chanjman. Nou ta renmen chanjman. Ann pa, ann manifeste men ann pa boule, ann pa kraze. Sa k etonan m ap gade sou entènèt, moun yo kounye a, olye yo met barikad kounye a, se wout yo y ap kraze. Nou deja pa menm gen wout deja. Nou, non plis nou pa gen wout, non plis nou pa gen wout e nou pa menm ka konstwi. Pase lajan se gaspiye y ap gaspiye. Lè yon malere fin achte yon ti machin, ou boule l. On byen w fè oubyen se on mal? Lè on machin ap soti nan lari, ou pran dife w met sou moun yo. Men se pou yo w ap manifeste a tou. E si yo te ka rete lakay, yo t ap fè l menm jan avè w. Imajine yon moun fin fè yon mwa, 2 mwa anndan kay. Li bezwen yon bagay pou li manje. Mwen menm, m p ap pale an favè de nèg k ap gaspiye lajan sou pouvwa yo. Ni tou m pa dakò pou yon moun ou di w ap manifeste, epi se touye w ap touye moun, se kraze w ap kraze brize. M p ap dakò pou yon polisye, yon moun ap manifeste tou pou w ap tire katouch sou li pou w ap vide lavi l. Nou wè nan lòt peyi yo gen manifestasyon, gen moun k ap manifeste, men yo pa detwi lavi yo. Men poukisa nou menm an Ayiti nou vin rann lavi jèn yo tèlman yon lanfè? Chak jou yo, si yo te ka ale pi lwen ke Ayiti pou yo ta omwen pa tande pale de Ayiti a, yo t ap santi yo mye. Mesaj sa m ta swete tout jèn ki nan menm sitiyasyon ke chak jèn ayisyen ki nan sitiyasyon k ap soufri, m ta swete nou bay yon like epi nou pataje l. Paske Sa n ap viv nan lòt peyi yo, sa n ap viv nan lòt sosyete yo, yo pa, yo pa, yo pa konprann nou. E yo deja konnen pou ki sa n soti, se pou mizè, se pou difikilte. E sa vin koz yo pa ban n respè. Si w gade nan anbasad dominiken, konsila dominiken an, kòman y ap trete Ayisyen. Yo mete w nan solèy pou w jwenn yon bout viza. E non plis, se vrèman difisil. Pou w jwenn viza, raketè ap pase sou ou, e ou konn nan lin nan tout jounen an, y ap fè moun pase sou ou. Pou otan w nan lin nan, moun ki pa t menm nan lin nan ap pase sou ou. Se vrèman, se vrèman, se vrèman pa imen. Mwen swete chak moun ki an Ayiti, ann fè yon bagay pou n chanje Ayiti. Ou menm k ap manifeste, Pa kraze, pa brize, paske lè n fin manifeste, nou pa bezwen al nan rekonstwi sa k kraze ankò. Olye n fè bak, ann kontinye. Ou menm ki aletranje, sa k ap fèt lan, se yon chanjman. Si chanjman fèt, se pou nou l ap, tout ap ye. Olye pou n ap kritike, pou n ap, an nou konsolide. Sof ke n ap oryante pou evite dega, pou n evite kas. E gouvènman menm, se pèp ki te eli w. Ou gon fason ou ka jere bagay la, ou pa bezwen ap tire moun, ou pa bezwen ap vide lavi moun atè, tankou an Ayiti menm zwazo gen plis enpòtans ke moun. Menm zwazo gen plis enpòtans ke moun. Finalman, si w bezwen respè, pi fò moun an Ayiti fè sik, yo fè tansyon, yo ap sou, yo tout soufri tèt fè mal, paske chak jou y ap tande katouch. Imajine w gon timoun ki apèn fèt tout jounen, l ap tande katouch, l ap kriye paske l tande katouch. Poutan l pa menm konn anyen de sa k rele katouch lan, men l oblije ap kriye. Ou gon timoun ki apèn gen 3 zan, l ap pete kouri, manmi, manmi katouch, manmi, manmi katouch, li pè pou katouch pa pran l. Ann fè yon ti konsyans, ann pran yon ti konsyans pou moun ki nan sitiyasyon, ki an Ayiti, yo ta renmen respire yon lòt lè. La an Repiblik Dominikèn, lè w rive, sou chak 10 kay gon ri, chak 10 kay nan longè gon ri, e chak 2 a 3 ranje kay gon ri. Men poukisa nou menm nou konstwi pil sou pil? Non plis depi nou jwenn yon kote nou fouye tèt nou. Nou pa vle konprann fòk peyi nou an bèl. E gouvènman yo, yo met majistra, yo met depite, yo met lòt moun. Olye yo al defann pèp la, yo pito al defann pòch yo. Yo pito al defann lajan, al fè kou anba tab avèk gouvènman. Men, sonje timoun k ap vini yo. Sonje ti jèn ki poko fèt, sa k gen pou fèt. Sonje jèn inivèsite yo, sonje jèn pwofesyonèl yo. Sonje chak moun ki ta renmen respire yon lòt lè. Ki ta renmen respire yon lòt lè. Ki ta renmen sispann pran sant gaz lakrimojèn. Ki ta renmen sispann pran sant kawotchou k ap brile. Ki ta renmen sispann pran tande son katouch. E ni moun nan lari k ap boule katouch yo, yo ta renmen yon jou, k ap boule kawotchou yo, yo ta renmen yon jou sispann nan sitiyasyon sa, yo ta renmen jwenn yon travay, yo ta renmen jwenn yon bagay pou yo fè. Pou rezon sa, Yo, se pou yo menm se sèl mwayen sa. M pa kwè si nou ta te gen travay nan peyi an, si yo te konn sa pou yo ta fè ak lajan, si yo pa t gaspiye lajan. M pa kwè yon moun se boule kawotchou ki t ap oblije yon biznis pou li, ki t ap oblije yon travay pou li. M pa kwè yon moun se al tire moun ki t ap oblije yon travay, yon lajan pou li. Vi tèlman koute chè. Nou pa oblije ap detwi lavi. Men pou otan an Ayiti, chak jou, chak jou, chak jou, nan nouvèl, depi w ap tande nouvèl Ayiti, se moun k ap mouri. Se moun k ap mouri. Mesye dam otorite ayisyen yo, gouvènman ayisyen, politisyen ayisyen, ni sa k nan opozisyon, ni sa k pa nan opozisyon, ni sa k sou gouvènman, ni sa k pa sou gouvènman. Kominote entènasyonal la, OEA, ONI, e tout e lòt nasyon ki zanmi Ayiti yo. Jèn ki an Ayiti yo ak jèn ki nan lòt peyi yo, yo voye mesaj sa ban nou. Nou vle fè nou konnen ke nou bouke. Nou bouke, nou fatige. Nou ta renmen lakay nou gen stabilite, nou ta renmen lakay nou gen sekirite, nou ta renmen lakay nou bèl, nou ta renmen lakay nou ap mache. N ap mande nou, tanpri souple, sispann trete Ayisyen yo tankou bèt, sispann trete Ayisyen yo tankou de kana sovaj. Pran konsyans. Lè w rive la an Repiblik Dominikèn, detay bagay w ap wè, detay gratsyèl, detay gwosè kay ou wè, se vrèman enteresan. Mwen ta swete nou pran konsyans, nou fè peyi a yon lòt jan, sispann kraze, sispann brize, sispann touye moun. Paske nou menm ki nan lòt tè, nan lòt peyi, lòt bò dlo yo, nou anvi tounen lakay nou. Nou anvi pou peyi an vin bon. E pi fò moun k ap kite peyi an se de pwofesyonèl, se de moun ki gen metye nan men yo ki ka itil peyi a. Se pou nou ouvri pòt pou yo, se pou nou ede yo, olye pou n ap kraze. Bon nou tèlman aprann nan lòt peyi yo depi w gen yon pwofesyon nan men w, ou ka viv, ou ka manje. Men nou menm nou tèlman aprann metye, yo prèske rele nou toutis. Nou eseye sa n pa bon, nou eseye sa n pa bon, nou eseye, pou otan se pa, se pa eseye la k pa bon vre non. Se peyi a ki pa ofri nou anyen. Se gouvènman yo k pa mete kondisyon pou nou jwenn travay. Se politisyen k ap boule, k ap kraze tout jounen yo, ki pa fè kondisyon pou nou menm pou nou anvi rete nan peyi a. Kantite kòb n ap peye pou anbasad yo, lòt anbasad peyi pou nou ale nan lòt peyi yo, e sa k pase ilegal yo, se anpil kòb k ap kite peyi a, e sesi se kòb ameriken. Pandanstan dola ameriken trè chè ann Ayiti. Pandanstan, gen moun ki pa ka manje, gen moun ki pa ka dòmi, pou otan n te ka anvi fon biznis nan peyi nou. Gen moun ki, mwen menm fèmen biznis mwen, fèmen biznis mwen pou m kite Ayiti, pou m al nan lòt peyi. M te ka anvi rete. Men, ou tèlman gen strès, ou tèlman nan sitiyasyon difisil, ou oblije w kite, ou oblije w ale. Se pa vle w ta vle ale vre non, men ou pa gen lechwa, ou pa gen lechwa. E lè w rive nan peyi kote ou jwenn Ayisyen fè tout bagay, Ayisyen, o, men si peyi yo ta te ba ou aksè a, si te gen trankilite, si te gen sekirite, nou t ap rete travay nan peyi nou. Mwen vle fini avèk mesaj la pou m fè chak otorite, chak jèn Ayisyen konnen. Ayiti se peyi nou. Pa gen lòt etranje k ap vin fè l pou nou. Nou bezwen trankilite, nou bezwen stabilite, nou bezwen sekirite. E nou bezwen pou nou retounen nan peyi nou. Men, fòk gouvènman an, opozisyon yo, sa k ap manifeste, manifeste men pa brile, pa kraze. Gouvènman menm, pèp te ba w manda, si pèp mande w ale, fè sa k pi senp lan. Fè sa k pi senp lan. Si se ale w wè k ka ale, fè sa k pi senp lan. Si se reponn ou ka reponn avèk dezidrata pèp la, ak pwoblèm pèp la, reponn. Gen volon, gen, ta dwe gen volonte pou nou rezoud solisyon pwoblèm peyi a. Men nou wè chak jou se pa anyen k ap regle vre, se pa anyen k ap regle. Olye nou wè avni pou Ayiti, nou wè se plis e dezespwa. mwen menm, mwen swete nou pran konsyans. M swete nou pran konsyans. Se lè wa deplase pou al nan lòt peyi wa konprann soufrans pèp ayisyen ki nan lòt peyi yo. Paske yo soufri anpil. Yo ka pa pale pou yo eksplike nou sa y ap pran. Yo ka pa moutre nou difikilte ak pwoblèm y ap rankontre. Men yo soufri anpil. Yo pa gen pou yo al rakonte nou. Gen moun ki ka pè pou l rakonte. Gen moun ki pa ka pa moutre nou sitiyasyon y ap viv. Men si w ta rive nan yon peyi, nan yon lòt peyi etranje pou w wè mizè pèp ayisyen. Pandanstan lè w mande, lè w pale ak moun nan l di w, li se inivèsitè, li se sosyològ, li se medsen, li se sesit, li se selòt. Bon, li gen diplòm. Poutan ak moun l ap travay lan, li pa gen yon plòm menm, li pa vo anyen. Se nan sans sa mwen ta swete nou pran konsyans. Tanpri souple, ann panse ak avni jenès la. Ann panse avèk avni pèp ayisyen an. Paske n bouke, nou pa kapab ankò. Nou bouke, nou bouke, nou pa kapab ankò. Mèsi bokou. Mwen espere chak moun k ap gade videyo sa, si w santi w bouke, si w santi sa k ap di an li touche kè w, menm si ou menm ou pa nan yon sitiyasyon w ap travay nan yon lòt peyi, men ou gen yon frè w, ou gen yon sè w, ou gen yon matant ou, ou gen yon tonton w, ou gen manman w, ou gen papa w k ap travay nan yon lòt peyi, ki anvi retounen nan peyi l, ki ta renmen vin travay nan peyi l, vin fè peyi l devlope. Si w santi nesesite pou w fè mesaj sa pase, ba yon like, ba yon jèm, pou w fè mesaj la rive jis kote, jis nan zòrèy gouvènman avèk nèg k ap manifeste opozisyon yo. Se dwa nou pou n manifeste, men pa gen enterè tou pou n ap kraze, pou n ap brile. Se dwa w tou pou w ap defann pouvwa w, men pa gen enterè tou pou w oblije ap tiye pèp, pou w ap oblije ap fè kochon, kabrit, e chen manje e kò jenn gason. Se vrèman imen. Nou vin tounen larize e du pèp e de lentènasyonal. Paske lè n fè sa, yo pa wè nou byen. E lè yon Ayisyen rive yon lòt kote, yo pa konprann li byen, paske yo panse yo se de danje. Se poutèt sa mwen ap swete nou, ann sispann maltrete pèp la, ann nou pran yon ti konsyans, ann fon yon sèl pou n rekonstwi peyi an. Ann gade kòman n ka sispann e chire peyi a an plizyè miyèt moso, men ann nou wè kòman bonè ti ayisyen ki lòt bò dlo, ti ayisyen ka fèt. E sesi yo anpil, yo anpil. M tande y ap di 2 milyon, e yo poko konn konbyen ayisyen ki genyen pou kantite ki genyen nan mond lan. Si yon moun di w se 2 milyon ayisyen ki genyen nan mond lan, di l li poko konnen pou kantite ki genyen. Pase chak kote Ayisyen rive, y ap fè pitit, y ap fè pitit, y ap fè pitit. Pou rezon sa, ann pran konsyans, ann pran konsyans, silvouplè, ann pran konsyans, ede m pataje mesaj sa.